Mezanmi, kòman li ye? Eskize m wi, se pè Ikrenyen ki nan kay la, nou deja konnen kiyès li ye. Depi m nan kay la, m pote bon nouvèl pou nou. Di nou wi, abòne ansanm avèk chandèl la. Oh, oh, eskize m wi, se pa chandèl non, se chanèl la m t ap di nou. Men, mezanmi, pyès moun pa pran videyo sa mete sou chanèl nou. Pa mete sou chanèl nou. Talè konsa m pral tande m nan Trouble Boy, nan Wouzi Wood Boy, nan Rutshelle Boy. Men pè Ikrenyen, pè Ikrenyen boy. An menm tan, pataje, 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 bay like la. Bay like la. Mwen, mezanmi, mwen di nou deja, pa bliye bay like la. Bay like la, kidonk, chak semèn n ap lage yon videyo pou ou. Kidonk, pataje l ak zanmi ou, pa bliye abòne avèk chanèl la, m di nou deja. Pè Ikrenyen pa nan vle nan zen ak kenn moun. Ebyen mwen m pa rete non m ale. Ala granmoun chèlbè mesye. Johnny! Vini bèl. Oh, poutèt sa. Makin, m pa t vle konsa cheri, m pa t. Non! Makin! Makin! Non! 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 Vwazin! Vwazin! Sa k gen la, vwazin? Vwazin! Vwazin! Mesye, jwèt mwen ti kay la fin kraze wi. Fò m bay ak ji mare pou m ranje ti kay la. Sa tèlman renmen kò. Sa l genyen, vwazen? Di m sa l genyen, vwazen. M ta nan chanm nan. Sa k pase menm, sa k pase? Kisa? Men kiyès ki antre anndan? M pa konnen. Men vwazin, sa k pase menm? M pa konnen vwazin. M t andan chanm nan. Soti m soti, m tande yon bri nan lasal la, soti m soti, m jwenn mari m atè a. Rele anbilans pou mwen silvouplè, rele anbilans pou mwen. M pa kwè l mouri, m pa kwè l ko mouri, rele anbilans pou mwen Makenn. Ay non. Alo Wi doktè Yon vwazen mwen genyen la epi nou vini la epi nou jwenn li sot tonbe atè a bon m wè lap bay san tout nan bouch li wi Non vini kounye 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 a Ehe Santa Raquel 577 Wap vin kounye a epi ok Dakò Ya. Kèt mesye! Oh, apa madanm mwen te antre la m pa menm konnen. Shit! Shit! Sa m pral fè la menm? M pa t fèmen pòt la genlè. Si m te fèmen pòt la m pa wè lè m antre la non. Shit m pa kwè bagay sa ap bon ankò. Pwoblèm, m depanse pil kòb sa. Shit. On lòt refleksyon wi. Bon, m pap kite l wè bagay sa yo la. M pral oblije sere bagay sa yo la on lòt kote. Cheri, ou konnen, m te pase wè mesye yo, epi mesye yo t ap bay ti blag, bagay sa yo, se sa k fè ke nou pa pale, dakò? Epi telefòn nan ap sonnen san repons. Men cheri, m di w sa, mesye yo ap pale, epi mwen menm tou m ap bay ti blag, epi sa vin rann kont ke m pa. John, ou genlè pa renmen m menm jan ankò. Non, gon bagay w ap kache m. Ben, m pa vle panse sa, dakò? Pa renmen w, se pa yon bagay k ap janm rive. M pa konprann vizaj ou menm, menm, menm. Ou gon bagay ou anvi di m? Jodi a se dènye fwa w antre nan kay la. Fè pa w, ah oh, apa w ap tranble zanmi m. Jodi a se dènye jou frè m nan. Cheri ou genlè pa renmen manje a. Oubyen w manje yon lòt kote, m pa konprann. E pa konsa w konn ye. Imajine w depi maten w pa manje menm ni. Babe, ki panse w ap fè la? M pa konnen Johnny, genlè w gen lòt fanm. Aprè lakay mwen pou m ta manje, ki kote w panse m ka manje ankò? Ebyen poukisa depi pou dat ou sou tab la ou pa janm manje? Men se sa m ap fè la cheri kè m. Non Johnny mete m alèz, mete m klè. M santi w ap twonpe m. Cheri m pa vle w bay tèt ou pwoblèm pou anyen. Cheri m santi w ap twonpe m mwen menm depi m gen mari m w ap twonpe m m konnen. Bon kot Djimon sa gon sans sangwen nan kò li. Gade kote jwenn li mete rimòt li. Gade, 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 gade yon jenn gason, gade ki jan sangwen mesye. Bon kot manman li wi, paske mwen menm pèrikan ye m pa salòp konsa. Gade. Aparèy sa yo m achte yo byen chè. Men li. Vye aparèy tout nèt gade. Tandis ke mwen pral boule anlè a. M pral boule anlè a. M pa bon Djimon bò isi. Ey, ki sangwen sa ki nan pòt la? Nan lè sa pou yon moun ap vin frape pòt. Sangwen ki nan pòt la la? Mistè Mike. Gade koze! Ok non Mistè Mike. Gade pou ou mwen ye, chita la la. Sèlman, veye wi, sa se son demwazèl li pa nan jwèt non. Sa se ti Jàn wi. Ti Jàn papa. Gade, gade kòman l ye. Sa tonbe, anpil lajan tonbe. Vwazin. Ebyen fò reziyen w doktè ap vini kounya ret tann li. Bonswa madam. Bonswa kòman w ye? Mwen byen e ou menm? Mwen byen men vwazen an. Sa ki pase, sa ki pase, sa ki pase, sa ki pase madam? M te nan chanm mwen, etan m ap soti konsa m tande yon bri deyò a epi lè m vin gade m jwenn mari m atè a. Mwen se konsa m renmen nèg. Sa ou se nèg ki serye. Lajan tonbe. Lajan tonbe Mike. Sa apa w di m ah sa t genyen. Sa k pase konpè Mike? Ah papa pwoblèm pwoblèm. Kòman pwoblèm nan? Anpil pwoblèm. Ou gad ou fè enbesil wi non. Ah plis ke enbesil. E kisa k pase? Esplike papa w sa k pase. Bon papa, ou konnen w te di m bagay sa w pa mache a fanm pandan m t ap m ap dòmi konsa lè m leve m jwenn madanm mwen sou kabann nan ansanm avè m. Kisa w di? Wi. M ou jwenn madanm ou sou kabann? Avè m. Ou di m ou jwenn madanm ou sou. M jwenn li dèyè. Bon kòman w fè sòt konsa? Bon papa. Bon nou menm pran. Pito papa w te gen yon pye yanm. Bon m vin kote. Pou w lèd pou w sòt ankò, sa m te di w Mike? M vin kote w la pou wè sa w ka fè mwen. Ah pou mwen sa m ka fè pou ou? Wi. Bagay yo pa piye konpè Mike. Ah papa bon m te kòb mwen. E pòch ou bon? Kòb mwen deyò. Kòb ou deyò. Pwoblèm pa m oubyen pwoblèm pa w? Pwoblèm nou toulède papa. Kisa m te di w? Bon. Avan w te sòti la èske m pa di w konsa? Mwen fin ba w bagay sa pa gad dèyè. Wi bon m pat gad dèyè non, sèlman e fi a k gad. Èske m pa di w pa di moun bonjou? M pa di moun bonjou. Èske m pa di w pa dòmi ak feminin? Ebyen e sak gate bay yo. Ebyen se sòt ou k ap kraze w. Madanm mwen bon ou konnen, ou konnen gen kèk bagay m ap fè m pap met fi. Se Bondye fè se pa dam sa m te ba ou. Si se li menm te voye m, li t ap kase kou madanm ou sèk wi, li pa vle wè fanm nan. Ebyen papa, mwen. Li pa vle wè fanm nan. M vin la pou m gon. Ou ta kite sa. Ap gon lòt opsyon kanmenm. Ebyen mwen menm fanm sa m ka fè pou ou. Jodi a m pa sou sa, m pa sou sa jodi a m pa limen pens mwen, m pa travay jou sa yo. Cheri, kote w jwenn sa w di a? M santi m pa menm jan avè m ankò, w ap rantre tan kounye a men ankò menm manje ou pa ka manje Johnny. Cheri, pa, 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 mete panse sa yo nan tèt dakò? Non m pa sou sa, m fè twòp move san, m pa sou sa cheri. Cheri, w ap fè m pa manje tou babe, dakò? Jis alèz avèk mari w dakò? Cheri, sa w di la? E pa w di w pran san m ap twonpe w? Fò m di w mwen menm mwen pa travay jou sa yo. Chak travay gen dat yo, gen jou yo, gen lè yo. M konprann papa men chwazi yon lòt opsyon pou mwen. E di m bay le chwa sa gentan gate l gate nèt kounya wap. Eeyy! M santi sa cheri. Natirèlman, si w pe gen yon san. Genlè se mwen m santi sa. Cheri, jis manje a m pran tretan. Ben, jis manje a m ap rive. M pa manje, m pa sou sa cheri. Non, ben w ap manje avè m. Move san, m pa sou sa. W ap manje avè m, ben, dakò? M pa sou sa. M santi w ap twonpe m cheri. M konn kisa w bezwen, dakò? Sa m bezwen? Yon ti lanmou w bezwen, dakò cheri? M pral byen jere w talè konsa, dakò? Ou konnen m renmen sa. Mwen renmen w osi cheri. Ou konnen ke m renmen w anpil. Men m santi w ap twonpe m cheri. Cheri, menm lè m anvi love la vre aswè men m santi w ap twonpe m. Cheri, twonpe pa gen sans natirèlman dakò. M santi sa. Cheri w ap vin manje nèt. Men rès espas la rete pou je dakò. Men nan tou le M ap fè manje a wi cheri. Mèsi bokou wi bebe. M te gentan fache la sa pap manje la. Men ou konnen nou pap gen pwoblèm dakò. Aswè m pral. Kòman w wè l doktè kòman w wè l. Madam poze w poze w madam. Madam, madam nan kabann nan silvouplè. Antre vwazin. Fò m di w, chans ou genyen. Se paske w te vin pou lajan wi. Se Eskize m wi. Se paske w te vin pou lajan wi. Si se pou nou te vini lakay mwen la pou m te kase kulòt la. Ou pa t gen madanm ankò non. Lè w wè yon moun vin lakay mwen, m toujou kase kou. Vandredi, depi w bezwen kase kou nenpòt moun nan lari a, mwen t vin lakay mwen. Pandan l ap bwè sèlvès la, m fout topi li tonbe. Sèlvès la tounen lasiwin li kraze kant li. Men papa, m gen anpil pwoblèm, m vin la e pou ede pou ede m. Eskize Eskize m wi. Se pa fòt mwen non ou konnen. Bagay sa yo serye, pi serye se lè yo vin anmède. M panse ou gentan tiye yo deja wi. Monchè pitit mwen. Ann pale bagay serye. M a pale w sou sa wi. Paske gen yon moun ki te ban m yon remèd li koute m. Gen bagay nou pa ka pale twò fò. Gen moun ki ka ki ap tande nou deyò a. Yo te ban m 50 mil pèso pou m achte yon ti remèd. M pase remèd la le jou swa. Tout manman yo mouri men pitit yo pa mouri. Oh men pwoblèm nan sa. Wi ann pale non. Ki opsyon m gen la papa pou w ta refè travay la mwen? Kòm m wè se pa yon move moun ou ye. E plis tou w ap travay avè m se ginen m ye. M p ap rejte. Ok papa. Wap vin isi ankò lòt madi. Lòt madi. Travay moun bezwen lajan se madi m fè sa. Ebyen a kilè menm papa? E wap vini an louvran lè jou. Se li gen plizyè orè wi. Ou ka vini avan l fè midi. Ok. Anviwon dizè yo konsa? Dizè, dizè edmi tou. Ok papa. Paske, paske se ou menm wi. Si se yon lòt bwè, se yon lòt kòb pou l ta bay. Ah papa, bon m gen anpil pwoblèm ou gentan konn tout bagay deja. Lèfini, si w jwenn yon ti monnen w ka mache ansanm avèk li, paske gen bagay ki pou achte materyo. Anben ok, e pitit kay la m yo pa ka kraze m. Ou konnen bagay yo. Sa k genyen doktè? Ah madam, m vrèman dezole kè mesye a rete. Sa k genyen, sa k genyen doktè di m non. Kè a rete, kè a pa bat ankò, mesye a mouri e w ap bay madam nan nouvèl la di ke mari l mouri. Kisa? Pou nou e m gen lòt pasyan k ap tann mwen nan lopital la, la fòk mwen ale. E Kenny avèk Titèt pran mò a desann avè l pou nou ke paske nou konnen charyo a pa ka monte mach la. Enben ok dòk, pa gen pwoblèm. Oh Jezi! Titèt ou prè? Jezi! Frè, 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 pa bon non. Letènèl! Dèfwa m ap mande tèt mwen kesyon, kòman malere fè viv? Kòman yon sanglinè fè viv? Fon sèl chòt avè li, m pa ki bon lakay li ankò non. Randevou a madi si Dye vle. Bwè sa rapid, bwè rapid, fè konsa. Poul wi papa. Epi banm kay la tande. Kilè m di w? Madi a. Madi si Dye vle. Epi banm kay la. Papa, byè yo gen gou poul. Ha? Papa. Pran pòt la pou ou, pran pòt la pou ou. Granm maten sa vin anmède moun lakay li. Fout ou deyò. Malpwòpte. Kounye a la m fout ba l manje nan kòb la, kounye a li pa ka fouti fè m anyen. Mesye! Si ki voye konnen m gen kòb sa ki voye manje m wi. Gade, tout bagay yo gaye nan kay la. Woy! M konnen nou ansanm avè m. M al nan bouda Jimowe lakay. Sa k gen? Sa k gen? Sa k gen? Sa k gen? Doktè a di m konsa, kè mesye a rete, epi mesye a tou mouri. Sa k pase menm? Di m non, esplike m. Sa k pase menm madanm? Kot mari m sa yo fè avè l? Sa yo fè avè l sa yo di w menm? Doktè a di m konsa kè mari w rete epi li mouri. Ay non. Sa k pase menm madanm? Jan m fè bon pou m vin jwenn li atè a la epi w nik di l tonbe. M pa ka esplike w, m pa ka esplike w bagay sa. M te anndan chanm mwen, m ap dòmi, m tande yon bri antre anndan kay la. Men m pa ka di w genlè yo te pike mari m nan do depi deyò a, depi deyò a yo pike mari m nan do. Men ou pa gentan wè moun ki fè sa vwazin? M pa konnen, mari m genlè l ap prese pou l vini, pou l antre la, genlè yo pike l nan zòn yo la, m pa konnen deyò a. Bon jan vwazin sa pa janm nan kont ansanm avèk moun vwazin? M pa konnen. Sa ki peyi moun ap viv mezanmi? Yo pike mari m, yo mari m. Bon ou wè yo pike l, ou pa rele lapolis pou ta fè konn sa menm menm menm? M pa gen tan vwazin. Antouka vwazin m pa resi konnen bagay sa, bagay sa mwen m pa konprann peyi sa menm non vwazin. Pa kriye cheri. M te dwe mouri li revini l mouri ankò kounya map gen mari m pou kont mwen antoulèka tou map tou chanje kay pou mò a pa frenk anmède m lakay la. Bon jan mwen di mwen wè sa sou map sa la mezanmi eyy di mwen wè genlè sasinen mwen ah non eyy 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 map fè manti sou ti bray la wi m panse di mwen m panse sizonnen m wi bon m sere la eyy. Kòb sa se poul m pral achte avèl wi. Kòm m wè kòb li a, kounye a m ka al pale ansanm avè Jimo. Se yon bon ti bway li ye tou wi. Gade plòp plòp m di l konsa, n ap jwe wè li gentan chache yon moun. Pou m al pale avèl wi. Dat misye mete m nan li pa vle met men li nan. Waw! Sa k gen la menm? Monchè nou la nou poze, kòman bagay yo ye menn? Mete m kanpe la m pa janm jwenn mwen pa pou dat m ap tann ou la menm. Monchè esansyèl se ke m se ke ou te vle m la m la menn. Bon, m dakò. Apre sa kòman nèg ye menn, kòman bagay yo ye Monchè n poze, n poze. E sa fè lontan menn m te kwè ou t ap pete kou nan mòn nan menn. Monchè, s on long istwa frè m, s on long istwa menn. Ou konnen gen yon demwazèl te ansanm avèk li menn. Men m pa t konnen si l te gen mari menn. Men ou konnen madanm ou yon ti jan jalou menn, bagay sa yo, ou konnen kòman bagay yo ye nan yon relasyon menn. Men m oblije gen lòt ti dam nan pa koke abitid li, li kapte m. Ou wè sa m di w la? Epi li rele m pou m al lakay li, jis m al pase yon bèl moman ansanm avèk li. Ou konprann? Kounye a, pa la swit, ou konnen kòman nèg ye. Kounye a, lè m rive, menn, tout bagay yo ap fèt, bagay sa yo, menn. Bout. Mari a vin parèt. E kisa w fè baz? Monchè, devine frè m. Lè m panse m mouri, paske misye rale zam sou mwen. Lè m panse m mouri. Lè m gade m wè misye tonbe devan m nan. Mwen menm daprè mwen m panse se sezisman ki fè nèg la tonbe. Poutan madanm li tiye l, li ponyade l. Yo, G! E, sa k ap fèt, pitit gason mwen? Ah. Ou la toujou? Ban m vag, ban m vag. Vin ale ba nou, n al fè yon ti pale. Pitit mwen ye. Lòt jou, di m yo pa ba w kòb. E pa vre? Talè a m sou plas la, m jwenn ak menm patnè a. Li di m ou bay kòb, lè fini bagay la pa mache. Wè kounye kote m chita, menm nan salon m pa ka pran pye, wè jis kote m chita la. Si misye a te wè m la, l ap wè se payaso m ye. Ann ale, pitit mwen. Se pa ye m pral pale ansanm avè w wi. Jodi a se poul m ta pral achte pou nou manje wi. Ah, w ap ban mwen kòb la jodi a? Se poul m ta pral achte wi. Ann ale. Mezanmi, gade ti bway la. Kote Jimo ye? Vini non. Vin chita ak papa w non, vini. Jodi a se poul pou nou manje. Se poul nou pral manje jodi a. Eyy! Jimmy, jodi a ou pral manje poul. Poul. Nou pral manje poul yo. Kot kòb la? Pa se sa Jimo, mwen m di nou pral manje poul yo. Sa ka fèt menm, kòman w te pran lari a? Mwen depi maten m anlè a, men yèswè m ta pral sòti m pa gen kòb nan men m. Ou m mennen yon kliyan pou ou travay pou li, ou pa pè w pran 100 peso lonje ban mwen. Gade, se gade m ap gade w, ou toujou pran pòz ou renmen lajan. Nèg la te ban m yon ti bagay wi, Dye, a la verite, kòman l ye? 100 mil misye di m ban. A si misye di l 100 mil, misye manje manje cho ak bouch li. Paske m fè. Si l di konsa se 100 mil li ban mwen, li manje manje cho ak bouch li. Nonm lan ban mwen 20 mil pèso avèk 200 peso. Wè lè w te vini an m te ba w 100. M ta fè jwèt avè w monchè. E sa k 50 50 ke ban m 100, ou pran 100. Lè ti m E kote 20 mil la? Mwen 20 mil, mwen, wè la, m poko wè 20 mil la, mwen m poko nan 100 mil. Gade koze Dye. 20 mil la anndan kay la. Li anndan kay la. Lè m pral achte pou li la m ap montre w. Kilè w pral achte poul sa la? Gade, gade. Aswè la oubyen demen se? Ban m di w. E kòman n ap achte poul ki di a oswa lòt la? Ban m di w yon bagay. Mwen menm, ou konnen mwen, m bwè ti wiski, ti byè. Sa vle di si kòb la tonbe, tonbe 100 mil vre. Di m di w se 20 mil pèso ti bwè ya. Ban mwen 20 mil la. Ou pè. 20 mil pèso li ban m. Ou pè rale li devan m la, ya wè. Li anndan kay la, anlè a li. Sa vle di jiska prezan. Ou pa t mande l tou konbyen l te ban mwen? Ou konnen pouki m pa mande l? E pou l pa se payas ou m ye. Ebyen se payas mwen, se payas mwen ye. Paske m fè swen m mande l, m remande l, m remande l, li di wi bòkò. Men si m mande konbyen li bay, li pral mande poukisa m fòse fouye zo nan kalalou konsa. M fin pale avè w la dèyè se grandèt se grandèt m ye di. Men fò al lopital, fò al lopital. Se grandèt m ye si m di w se 20 mil pèso l ban m, 20 mil pèso l ban m. Ban m di w yon bagay, demen se nou gen pou nou pran lari a, m pap ka dakò pami blan w ap fè, w ap fè tenten, fò l pa t lopital, fò l lopital. Fò m toujou di, m pa gaye ti mayo sa non, ti chemiz mwen. Ki mak sa ye di? Kote, kote? Timberland sa ye. Timberland sa, fò m di w. E bòt, ki bòt? Gad sa, se la Tuni. Sa w wè ya, se pa de jenn bwa an Ayiti k ap chache l. Ah, pa moun k ap pè, mwen pa l. Pa moun k ap pè. N ap mouri tou granmoun wi. Ya, pa moun k ap pè. Gade koze mesye. Mezanmi, kòman nou ye? Eskize m wi, se pè Ikrenyen ki nan kay la, nou deja konnen kiyès li ye. Depi m nan kay la, m pote bon nouvèl pou nou. Di nou wi, abòde ansanm avèk chandèl la. Oh, oh, eskize m wi, se pa chandèl non, se chanèl la m t ap di nou. Men, mezanmi, pyès moun pa pran videyo sa mete sou chanèl nou. Pa mete sou chanèl nou. Talè konsa m pral tande m nan Trouble Boy, nan Wouzi Wood Boy, nan Rutshelle Boy. Men pè Ikrenyen, pè Ikrenyen bay. An menm tan, pataje, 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 bay like la. Bay like la. Mwen mezanmi, mwen di nou deja, pa bliye bay like la. Bay like la, kidonk, chak semèn n ap lage yon videyo pou ou. Kidonk, pataje l ak zanmi ou, pa bliye abòne avèk chanèl la, m di nou deja. Pè Ikrenyen pa nan vle nan zen ak kenn moun. Ebyen mwen m pa rete non, m ale. Ala granmoun chèlbè mesye. Se mwen k pou di w jan m ap soufri, jan kè m senyen. Ou p ap konn doulè mwen, ou p ap konn chagren mwen. Se mwen k pou di w jan m ap soufri, jan kè m chagren. Yo toujou di, depi mwen piti, tout vakabon genyen yon fi ke yo damou. Enfidelite fè mwen bliye tout bèl souvni mwen te ka jwenn nan lanmou. Ou p ap konn doulè mwen, ou p ap konn chagren mwen. Se mwen k pou di w jan m ap soufri, jan kè m senyen. Ou p ap konn doulè mwen, ou p ap konn chagren mwen. Se mwen k pou di w jan m ap soufri, jan kè m senyen. Oh. Chagren lanmou, li touche kè mwen. Chagren lanmou, lè tire sou mwen. Gad yon doulè, Bondye, gad jan lanmou manke m, gad kijan m ap soufri, sanble sa p ap fini. Gad yon doulè, Bondye, èske sa p ap chanje? Gad kijan m ap soufri, m oblije chanje, m oblije abandone. Vle chanje vi m, lanmou ka jwenn plas nan kè mwen. Vle chanje vi m, pou m ka di yon jou vle damou. Vle chanje vi m, lanmou ka jwenn plas nan kè mwen. Vle chanje vi m, pou m ka di yon jou vle damou. Gad yon doulè, Bondye, gad jan lanmou manke m, gad kijan m ap soufri, sanble sa p ap fini. Gad yon doulè, Bondye, èske sa p ap chanje? Gad kijan m ap soufri, m oblije chanje, m oblije abandone, yeah. Ebyen cheri m chanje. Konpa. Gad kote enfidelite mete mwen. Pèdi tout sa m posede. Se sa k fè m deside chanje vi. Oblije rekòmanse. Gad kot foli macho lage mwen. Pèdi tout sa m posede. Mwen oblije chanje wi. M oblije rekòmanse. Gad kote enfidelite mete mwen. Pèdi tout sa m posede. Se sa k fè m deside chanje vi. M oblije. Gad kote fidelite mete mwen.